Bonswa ankò yon fwa. Jodi a, mwen pote pou ou yon videyo kote ke mwen pral esplike ou kijan ke w ap kapab netwaye andedan PC ou avèk plizyè fason san ou pa gen okenn lojisyèl. Ebyen, premye pati nan videyo sa kote mwen pote pou ou kijan ke w ap kapab netwaye PC ou san okenn antiviris avèk okenn lòt lojisyèl. Ebyen, pou fè sa, jis ou pral swiv sa mwen pral di ou a, epi w ap fè sa, w ap wè se bagay nòmal. Bon, pou nou fè sa, n ap peze bouton Windows la epi nou fè kontwòl, nou peze R. Kounye a la, nou wè nou nan CMD. CMD sa vle di administrator. Paske ou menm ki yon administratè machin ou, w ap fè CMD, w ap fè OK. Lefèt ke ou fè OK, ou pral antre yon fonksyon ke mwen pral di ou. Mwen pral ekri DIR, pou mete espas, slash, fè S, fè Enter. La, nou wè ke machin nan ap netwaye nòmalman. Apre sa, nou pral wè ke pèfòmans machin nan vin omwen yon ti jan pi nòmal. Si ou poko fè sa, ebyen, sa se videyo pa ou kote ke pou kapab netwaye andedan PC ou avèk jis yon kontwòl. Ok, se pa ankò fini, n ap kontinye. Ou menm k ap swiv videyo sa, n ap mande w pase abòne a Super Canon. N ap mande w pase abòne a Super Canon, sa se non chanèl la, Super Canon Game. Ou menm k ap swiv nou, nou lage videyo, nou lage videyo chak lendi e jedi. Se pou ou menm nou fè bèl ti videyo sa, kote ke nou montre w kòman ke w kapab netwaye andedan laptop ou avèk yon senp kontwòl. Ok, lè li fini, lè li fini, lè li fin vide, senpman w ap peze fenèt la pou fèmen fenèt la. W ap fèmen fenèt la, lè w fin fèmen fenèt la, epi ou mèt ale pou al use laptop ou. Ok, sa se premye metòd mwen pote pou ke ou kapab netwaye andedan PC ou. Ou menm ki ka twouve ke machin ou ti jan lan, mwen pote yon videyo ankò pou kote ke mwen pral montre ou kòman ke ou kapab dezaktive yon seri de aplikasyon ki an aryè plan lan sou PC a ki ka koz machin nan gen yon ti jan vrèman lan. Kisa n ap fè? N ap fèmen fenèt la. Lè li fini, n ap prale nan ba de tach la la. N ap prale nan ba de tach la epi nou fè kontwòl. Nou fè klik dwat, epi n ale nan Task Manager. Nou antre. Ok. La, lè nou rive nan entèfas sa a, mwen pral montre nou kisa pou nou fè pou nou dezaktive yon seri de aplikasyon ki ouvri sou machin nou an aryè plan. Ok, yon seri de aplikasyon ki ouvri sou machin nou an aryè plan, jis swiv kòman sa pral mache pou nou pa fè erè sa nou pral fè a. Lè w fè sa, n ap antre nan start, start up. Lè nou antre nan start up, sa yo se aplikasyon ke mwen dezenstale, mwen dezaktive. Mwen dezaktive aplikasyon sa paske l ap sèvi an aryè plan. Donk, ou menm ki gen yon machin, si ou pa an mezi pou sèvi ansanm avèk aplikasyon sa yo an aryè plan, il suffit de, il suffit de dezaktive yo, epi ou p ap monte an aryè plan e n ap wè machin nan vin yon ti jan pi leje. Pou dezaktive yo, sa w ap fè, w ap klike sou li, apre sa ou ale la pou dezaktive l. Sa se premye fason ke ou kapab dezaktive yon aplikasyon k ap sèvi an aryè plan sou machin ou. Gen dezyèm fason, ou fè tou dwat, epi ou fè disable. Wè la, li dezaktive. Ok. Fenèt la, epi ou restart machin nan. Enben, se videyo sa mwen te pote pou nou, kote ke nou te vin esplike nou kijan ke ou kapab sèvi ansanm avèk machin ou ki gen yon pwoblèm la, e ou menm ki gen machin ki gen yon, nou wè ke li vrèman manke efikasite lè n ap sèvi avè l, li vrèman lan. Enben, de ti videyo sa yo mwen pote pou ou, kote ke mwen vin montre ou kòman ke w ap kapab netwaye andedan machin ou senpman avèk yon fonksyon. ou menm tou ki gen machin Windows 8, ebyen pati sa se pou ou menm. Toujou fè tout konsèy sa yo mwen ban nou yo e n ap wè nou pa gen okenn pwoblèm alavni. Se te Super Kano t ansanm avè nou. Peace out pou yon lòt videyo.